kòman nou ye? Sa k ap di, sa k ap fèt? M vin fè yon ti pale avèk nou trè kout. Kòm nou konnen ke jiska mentenan nou nan 31 desanm, nou pral travèse nan premye janvye 2021. M vini pou m di nou ke ou kapab, sa ka rive ke ou genyen 364 jou enka pou fè tout sa w te dwe fè. Pou manje, pou bwè, pou fè sèks, tou e tou. Ok? Grenn jou an, ki se jodi an, k ap ogmante sou 364 jou, enka pran l omwen nan vi pa w pou w fè yon ti priye. M konnen depi jou sa rive se plezi. Genyen apeprè, apeprè, apeprè 1, 2, 3, m ka di 4 bagay, 4 moman ke moun fè sèks plis. Se jou anivèsè l, 24 desanm, 31 desanm, 14 fevriye epi kanaval. M di 4 moman pou otan se 5 li ye. 4 e 5 moman sa yo ou toujou jwenn moun yo sou aktivite e le sèks fè kenken. E pa de pwoblèm a sela paske se yon tradisyon depi jou fèt rive fòk nou bay tèt nou plezi. M te kapab di konsa se konsa l toujou ye pou nou. Men m ap tou di nou sa pandan nou pran l pou yon tradisyon an. Panse ansanm avè nanm ou, panse avèk lavi ou. Panse, jodi an li se 31 desanm, ou pral travèse nan premye janvye 2021. Panse kòman tout rès ane an pral dewoule. Vodouyizan li menm, m pap ba w manti, fran vodouyizan nan lè sa la, pandan l pral fè minwi yo gentan reyini. Mason an e menm bagay lan. Tout moun ki gen kote yo kwè, yo gen kote ke yo reyini pou yo fè sa yo dwe fè. Ou menm ki se moun legliz, w ap jwenn anpil moun legliz tou reyini, yo gen sa yo dwe fè nan jou sa. Men ou menm ki pa ni vodouyizan, ki pa ni moun legliz, sa w ap fè nan jou sa, w ap plimen. Anben pa gen pwoblèm cheri, w ap plimen. Mwen, bon, si w wè ou fè 31 desanm sa la, ou pa pran yon ti tan pou menm di Bondye mèsi pou tout vye jou sa yo ki sot pase an la. Anplis ankò, 2020 sa la mezanmi, yon 2020 madoulè. Ou pa pran yon ti tan menm 2 3 minit pou di Bondye mèsi pou jou sa yo ki sot pase, pou mwa sa yo ki sot pase la, pou ane sa la ki pral pase nan kèlke zè la, aprè 2 zè de tan ankò la, li pral minwi. Sou Ayiti, gen kote li gentan minwi, m pap ba w manti, ou pa rekonesan. So gen lontan ke w ap plumen, sa pa, ou pa sa sa itil ou, m pa di w pa plumen non, men pran ti tan, pran ti tan di omwen m konsakre ti tan sa a Bondye. Pran ti tan pandan l pral minwi, kòmanse ap di Bondye, men kòman m ta vle pou 2021 an pase. Men lè l fon minwi, mwen kite plumen an epi bese. Bese, mete w ajenou, di Bondye, men m lage ane a nan men w, m ta renmen ane a dewoule, men sa m ta vle, men sa m ta vle. Ou swete dè choz pozitif sou lavi w. Ou di dè choz pozitif ou ta renmen rive sou lavi w. Pran lavi w oserye. Aprann mete Bondye nan zafè w. Wè mwen menm kote w wè m ye la, wè m san mekòp, san anyen, san makiyaj, menm yon ti glòs m pa pase nan bouch mwen. Wè m tou blanch. Kritike m non, e vre cheri, m pa sòti, m rete nan chanm mwen. M ap tann moman pou m priye rive pou m priye, ok, pou m di Bondye men ane 2021 an nan men l. Ok, wè ane 2021 sa, se ane pa m li ye cheri. E w ap sezi wè kòman Bondye pral pase avè m nan ane 2021 sa. Ou menm tou k ap gade videyo a, Bondye ka pase avè w, si w pran konsyans e ou kòmanse deklare dèzojodwi dè choz pozitiv sou lavi w. Epi wap wè kòman lavi w ap pase byen. Ok, sonje m di w kite plumen an, fon met 2 jenou atè, ok. Depi w wè l fè 11 è la, 11 è 30, m pa di w pa plumen plumen w. Men depi w wè l fè 11 è 30, kite plumen an, ok. Lese plumen an, pran 2 jenou kòmanse priye. Ok, apre sa cheri m nan ou pran nan cho wi. Tou 13 w ap plumen.